Mwen, bon. M gen 26 an. Ki djòb ou? M renmen moun dèyè a nèt. Non, ou pa bezwen di ki djòb ou. Ou pa bezwen di ki djòb li. Tankou, ki laj li, e konbyen tan li gen depi l selibatè, ki tip de menaj l ap chache, ki tip de relasyon l ap chache, e kisa l renmen, kisa l pa renmen. Epi that's it, jis pou moun ki pral ki wè l yo ka konnen yon ti bagay tou piti de li menm. Ok, so, pou yon moun, pou yon moun monte sou live la, Toto. Mwen panse bagay la byen, w ap gate bagay la, cheri. Non, serye. Pou m monte. Sa w anvi di m la menm? Bon, kòm m panse se pou yon lòt moun m t ap chache, m t ap pale pou ou, men kòm ou monte pou mwen, ban m lage w nan zen an pou kont ou. Ok, m ta renmen gen kontak ou. Bon, ou gen kontak mwen la, ou gen non TikTok mwen, ou ka ekri m sou li. Ok. Ok. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Konnen, petèt, pi bèl ide nan live lan e ou k pral bay li la. E ki jan w panse sa te ka fèt cheri? Pale avè m. Pou jan TikTok la ap vire la, bon, li pa safe. Lè w di li pa safe nan ki sans? Li pa fasil pou jwenn yon bon moun. Ou konn konbyen relasyon m kreye bò isi an m ap tcheke sou ou detanzantan deja? Ou ka pa gen chans pou jwenn yon bon moun nan moman w rele a. Ou pa ka di sa. Antouka. So, ou p ap rete? Ou p ap rete? Si m p ap rete? M pa fin konprann. Fò w vini pou prezante tèt ou. Pou w ka jwenn yon moun. Attends ma chérie. M ap tou di sa la, pou rès moun ki menm jan ansanm avèk, kòman w rele? Katiana. Menm jan ak Katiana ki pa konprann men ki wè live lan, men ki anvi patisipe, men ki pa vrèman konprann. Sa ka rive li pa konprann mezanmi. Ann gen pasyans avèk moun ki fèk vini yo. Pa bliye chak jou gen de seri de moun ki vini pou premye fwa. Ok Katiana. E bò isi an nou fon live selibatè lundi, mardi. So, nou fè medam yo moute, medam yo prezante tèt yo, bonsoir, je suis Katiana, j'ai 20 ans, je veux ceci, je veux cela. Epi otomatikman ou fin prezante tèt ou, m ap pase yon ti mizik, epi si gon blòdè la ki enterese pa ou menm, ki enterese pa pwofil ou, lè m di pwofil e pa vizaj ou non, tankou sa w dekri, kritè ou yo, bagay sa yo. So moun sa li menm, l ap gen pou l moute la, vin pale avè w, vin fè prezantasyon, epi vin fè prezantasyon, epi l ap di w, salut Katiana, comment vas-tu, ça va, bagay, moi je suis un tel, un tel, et je t'apprécie parce que li renmen fòm figi w, ou menm w ap di w pa mal tou, bagay sa, se moun nan, bagay, wi. Epi w ap pale avèk moun nan, tankou se yon moun nòmal, but nou pa pral di bagay pwofon yo nan live lan, se tout bagay ki enpòtan yo n ap di yo nan an prive. Ok. Ou konprann? So, konesans la fèt sou live lan, epi si toutfwa kòmsi ou santi gon bagay ki match ansanm avèk moun nan, ou ka toujou desann, epi al text ansanm avèk moun nan, epi, èske ou konprann? Ah, kounye a m konprann. Ou al pale an prive a moun nan, epi bagay ki yon ti jan pi serye yo, epi bagay, men la nou just fè moun yo pale, prezantasyon, moun nan ka fè w ti konpliman, moun nan ka di w ki plan l, moun nan ka di w ki tip de relasyon l ap chache. Si w wè gen bagay ki match ansanm avèk moun nan, petèt ou ka eseye. On ne sait jamais. Ok, kounye a m konprann. Ou kapte ou pa? Ou konprann? M kapte. So, kounye a la, èske w ap rete oubyen? M ap eseye kanmenm. Ok, cheri, pa gen pwoblèm. Ou ka prezante tèt ou, kiyès ou ye, kijan w rele, kote w ap viv, epi. Bon, m ap prezante tèt mwen trè kout. Mwen se Katiana, m ap viv an Repiblik Dominikèn. Kòm deja di, mwen selibatè. M pa fokis sou nan moun rezo, men si gon moun ki vrèman serye, ann eseye. Ok. Katiana, ki laj ou? 27 ans. 27 ans, trè jèn. Ok, e Katiana, ki tip de relasyon w ap chache? Merci Mel. Di m. Yon relasyon ki pafè. Bon, m pa pral di ki pafè non. Alò, fòk moun nan konpreyansif. Sa, an premye lye. Fòk moun nan konpreyansif. Ok. Men an tèm de fizik, ki tip de gason w renmen? Kòporèlman palan. Fizik lan li konte, paske m se yon moun, m se yon dam ki vrèman haute, m gen de haute taille, fò gason an wo tou. M pa ka wo pou m ap bese pou m bo yon moun. Fò m ose tèt mwen pou m bo yon moun. Prensip, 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 prensip. Ok. So, w ap chache yon gason ki gen, ki viril, epi ki gen, ki yon ti jan pi wo pase w. Oubyen ki menm wotè avè m. Ok, apre sa, ki lòt, ok, ok, ki lòt kritè w ap chache nan ka yon gason ankò, fizikman? Bon, fòk li gen pòtrè. Lè w di fòk li gen pòtrè a, tankou? M pa vle papita. W ap tou sou mwen. Bon, lè m ap touche mete. Mezanmi, nou konnen m papita, lè n ap vin la, evite di bagay sa yo, mezanmi. Li pa fòseman pou. Evite, evite imilye m. Menm ke nou pa vin pou mwen, men evite imilye m devan piblik bonswa. Pak, men kanmenm, lè m mete tèt mwen, pou m pa santi blòk zo yo. Ok, ou pa vle yon gason, lè w ap frape lestomak li pou w tande, ou bezwen vyann. Vwala, ok. Ou pa ka frape lestomak nèg la, ou tande se kòf, kòf, kòf. Sa sa vle di? Kot vyann nan? Ok, m konprann ou. Ok, mezanmi, e yon gason la ki enterese pa Katiana, mesye, silvouplè, demwazèl la, e pa premye fwa ou swiv live bò isi an? Se premye fwa w moute bò isi an, pa vre? E pa premye fwa ou swiv live nou? M konn swiv ou deja men premye fwa m monte. Ok mezanmi silvouplè pa fèm wont ti mesye si gon nèg la ki konnen l sou ranse pa bezwen vini nou pa pa eseye tankou paske gen anpil lòt moun kap swiv live lan la ki ta renmen vini se apati de sa k pral pase la ki pral fè yon antre nan live lan tou so si gon gason ki anvi trip ki anvi pale kaka eseye l sou yon lòt moun oubyen eseye l yon lòt lè Ann bay dènye lè a paske ou konn live nou prèske fini, ann bay dènye lè a yon byen. So si gon gason la ki enterese, ki anvi fè bagay serye, map fè w konnen ke Katiana gen 27 ans, Katiana ap viv Repiblik Dominikèn, pa vre? Katiana e m bliye rès kritè yo wi Katiana. Kisa ankò ou te di Katiana? Ou palan de mwen oubyen moun nan map jwenn nan? Non de ou, de ou, de ou. Ou gen 27 an, wap viv Repiblik Dominikèn. Mwen ap voye screenshot yo sou WhatsApp pou mwen. M plen moun anba live la. Si w pa selibatè vre Katiana. E nèg ou kap screen ou pa fè n pèdi tan nou non Kati mon amour pa fè sa la non. Oh non, m pa ta fè dezòd sa mezanmi. Ah wi, ou fò ta gen respè pou nèg sa kanmenm. Ok Katiana, e nou pral gade nan demand yo la kiyès. Depi sou pwofil nèg yo map gentan wè si yo kout, m pap mennen nèg kout la. Otomatikman yon nèg vin nan Katiana, fèl kanpe. Fè sa mwen. Paske m pap gen dwa mandel sa non, men ou menm fè nèg la kanpe pou n gade si wotè a bon, ok. Tout blòdè kap voye demand, demand yo la mache a mèt nou pou n mezire nou. Mèsi anpil. E m pa sou. Fò w pale byen monchè. Kòman pou w di m yon bagay la zanmi? Yeah, man. Ou gon nouvèl w ap fè pase oubyen ou gon bagay ou anvi di? Yo avan m ap pale monchè. Oh shit, pale avè m zanmi m. M ap tande w. Yeah, so m pase nan live la deja lundi a man. M te desann avèk yon demwazèl man ki rele Èv. Si w sonje m t ap pale sou Madrid bagay sa yo. Pandan tout nan demen m leve m wè tout rezo a konnen ke m gen mennaj man. Epi manzè still apre sware a, li ekri m 2 mesaj sèlman, m te reponn li, m pa janm tande l ankò man. Oh, moun ap bay foulay, m byen kontan w vin di nou sa la baz, ok. Se pou sa m rele paske travay w ap fè a gran man, se yon tan w pèdi, so w vin fè sa la, epi moun ki vin swiv ou yo tou, majorite nan yo gen bagay yo kite pou vin swiv ou. So si w konsyan ke w ap fè yon travay ki bon, m pa wè poukisa yon lòt moun ap gate l. Èv, Èv, si w la Èv, Èv, e, Katiana, Bouche zòrèy ou silvouplè. Fè sa pou mwen cheri. Ok. E Katiana si w branche nou la e wap gade nou la Katiana pa fè sa ankò pase twalèt. Katiana pase twalèt. E pa Katiana map di. F, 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 F menm. Gade koze. Mezanmi padon. Ok, mèsi Toto. Ey, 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 padon, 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 padon. M ale dezabone. Non, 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 pa fè sa cheri. Rete abone cheri. Ou wè se pa, ou wè se pa avèw map pale cheri. Oh, rete kòn, rete pa di, pa di sa ankò. Katiana cheri eskize. Mezanmi. Sa fè prizon pa janm manke moun. Mezanmi, Èv, Èv, si w ap tande nou la, Èv, pase twalèt. Èv, ou pa ka fè sa, Èv, Èv, Èv. Ou gen rezon. E akoz de ou ki fè lèzòm vin konsa, Èv. Ou fòse n manje pòm nan, Èv. Kriminèl, Èv. E sèl ou Bondye te sipoze met deyò wi, Èv. Kriminèl, pase twalèt. Ok bro, anben pa gen pwoblèm non men. Mèsi pou entèvansyon lan bro. Yeah, respè. So, kote n kwaze Èv, e kote n kwaze Èv, n ap ba l yon bwa kale. Ya, m te pase di w sa paske gen anpil moun ki kòmsi ki panse ke m gen yon relasyon vrèman ke k ap mache, so m te oblije pase di sa paske e la m te fè bagay la men. Ok, mezanmi Ti John koupe sa lage l pou misye, di misye pa gen mennaj. Yeah. Pa vin fè bri kouri sou nèg la, fè nèg la pèdi chans li pou Èv epi Èv, Èv, pase twalèt Èv. Anben ok baz mwen, pa gen pwoblèm. Mèsi pou entèvansyon w bro.